Bon, Dyelere. M ap gade, m ap gade kochon m yo la. Monchè. Monchè, lakay ou m sot la. Wè kochon sa, tou wè pou manman l ap pike anpil. Lakay ou m sot la, wi. Sa k gen? Monchè, ti bononm ki rele ti nèg toujou avè l la. Ki ti nèg toujou avè l? M ki zanmi pa w isi a? Ah, ou konn kiyès m toujou avè l, monchè. Wobè. Sa Wobè genyen? Monchè, misye k fè yon derespektan. Bon, misye, m tande misye di l ap koupe tèt mwen. Yo di m lakay ou l ye. M te vini m al lakay, m pase lakay ou m pa wè w. E kote m vin la, pou di m ki bò wè misye mwen. Si Wobè di l ap koupe tèt ou, ou vòlè bagay Wobè? M pa konn vòlè bagay moun monchè, ou frekan w ye. M pa di w vòlè bagay moun, m di si w konn vòlè bagay Wobè. Èske w konn vòlè bagay moun nan zòn? Skèt. Ou pral esplike m nan ki fason, nan ki mannigans Wobè di l ap koupe tèt ou. Si w pa fè Wobè anyen, ou pa gen anyen a Wobè pou l ap koupe tèt ou. Kisa w ye? Èske ti kabrit ou ye oubyen ti poul? Bon, m ap pale. Èske ti kochon w ye? Bon, kochon m yo k la, ou lè pa ka azade pou li ap koupe tèt yo. M pa pale fò. Monchè, se misye a m ap koze avè l. Misye gen transkripsyon. E ou sou non nèg. Ou menm vakabon yo pa fè bagay serye a fanm. Ou pa ka koze a sèl. Ah monchè, m Se lè w pran bagay serye ou byen yon nèg, ou ka pran sèl. Ou pa ka di konsa, ou pa ka di konsa Djelere. Menm lè ou konnen m vakabon. Si m vle chanje monchè, m ap fè yon bon vi avè l paske m renmen l. E fanm sa, se pa fanm, move fanm non. Non monchè, se sa m vin konstate. Ou pa vle, m pa vle pou al pran pitit moun pou al drive l pou ale. Ah Djelere, se pa move timoun li ye. Kous lanmou m bout sèt fwa si. Kous lanmou bout. Lanmou t ap kouri kou n al bout. Wi, madan marye m. Ou marye deja? Non, madan marye m l ap ye, e sa m vle di w. Ou di madan marye w ap ye, ou di madan marye w. Madan marye m l ap ye. Ou wè sa m di w nan? Misye di w l ap koupe tèt mwen. Monchè, m gen pou m wè a misye. M ap pale a misye. Non, èske ou pa wè misye menm? Ou pa wè misye menm? Li te lakay la, wi. Li te lakay la, vrèman, m di misye, m ap vin wè kochon yo la, li menm li di m, ba l fè yon sòti, pou l wè kòman lavi a fèt. E l pa janm di m si l gen bagay sa yo avè w. E li toujou pale de byen de w. Èske misye gen dwa pou l di? Wi, se zanmi misye ye, men li pa gen dwa pou l di l ap koupe tèt mwen. Ebyen, si l konn w ap fè yon bagay seri a, si w konn pran vijinite sè a w ale pou l koupe tèt ou menm wi. Non, ou pa bezwen pè. Epi pale a misye. Menm mwen m ap ede l. Pale a misye, pale a misye. Nou p ap fè sa vre mesye. Paske pou m konnen ke lè pitit yon moun ouvè pye l ba nou, yon bagay ki jis kote li al wè l ouvè l ba ou, w ap lavige ladan l fò w respekte sa.